Bam di yo, nan la jouye la, ou poko jam ka fe diferans ak moun ki ka zanmi ou e ak moun ou ka bien. Ou suppose ka fe diferans sa yo, paske de bagay sa yo pa jam kontre. Sou ba ka fe diferans sa yo, li pa bon pou wap toujou nan problem, wap toujou nan difigilte. Yop toujou di ou te di, yop toujou di ou te fe, yop toujou met pase genyen. Fwa kapap fe diferans sa yo, moun ki ka zanmi ou e moun ou ka pale. Gen moun ki pa ka zanmi ou, gen moun ki ka zanmi ou. Pren prekosyon ak moun nap pale. Pren prekosyon ak moun ou di ki zanmi ou lan. E pi moun bakon chwazi zanmi bay, moun se moun ki chwazi zanmi ka bon pou li. Ok, se sa m devin di nou nan ti bout video sa. Pa bliye, abone a chanel la e pataje. Vwel ba yon fami ou, yon zanmi ou. Mwen gen yon lan mou len estime pou ok, bye, nan prewen nan yon lot video.